Ou se gason, ou pa gen bann, ou pa gen dwa bay bakchat nan kòmansman plumen. Si w s on gason tout bon vre, wè jodi a la menm ou dwe pwouve l nan moman plimay la ou leve dèryè fanm sa, w flanke yon zòrye anba mounda fanm sa, ebyen lè konsa mon frère, ou jwenn avèk referandòm bòbòt la. E si w s on fanm, kite m di w konsa ke a chak fwa w wè gason a ba w gran lam de bakchat, ou pran zo bagèt do w, ou monte l tankou m ta di w s on do chamo, sa bay gason anpil pwoblèm, paske lè sa, li pa ka jwenn avèk kè bòbòt la. Jodi a, Ti zanmoune ti la ansanm avèk ou, se de sa yo nou pral pale avèk ou. Sa ke gason pa konnen ke fanm renmen, sa ke fanm pa konnen ke gason renmen tou sa. Nou konnen deja ke anpil fanm yo pran plezi yo nan fè je yo byen chèch. Yo pa renmen chichote gason, men yo renmen gason. Kite m di w chichotman, se youn nan bagay ke gason renmen anpil. Si w se fanm, depi jodi a, aprann chichote mari w. Fòk ou aprann di, ah daddy, ça va baby? Aprann fè sa paske chuchote gason ka rann ke gason sa demen si Dieu veut l vide pòch li ba w. Ou dwe konnen ke lè w nan kay avèk yon gason, gason an la, ou fè ti diri blan an nan kay la avèk ti sòs pwa a, fòk ou chèche ti graten diri a ki byen sèk la, ki byen nòmal, pou ap pase l nan bonm pwa a, ou mete l nan yon bòl epi w pote l pou mari w. Ou dwe aprann konnen ke a chak fwa ke gason an di w fè sa w vle a fòs ke w anmède l ou bezwen al nan piwèt ou mannigèt ou, w ap anmède gason cheri m di m dat depi w wè gason an di w non oubyen l di w fè sa w vle se paske l pa anvi ba w pèmisyon. Mande pèmisyon certes men gason pa anvi w ale. Aprann konprann gason. Se de jès ki trè enpòtan. Ti jès sa yo, lè w wè yo reprezante lakay ou, jere sa. Ou se fanm, ou konnen mennaj ou renmen bèl ti kilòt. Lè w mete bèl ti kilòt la, voye foto a bay gason, pa tann ke gason an k ap mande w sa. Gason pa renmen se li k ap plede mande toutan, merite pa mande, nou pa toujou tande sa. Gason an swa rayi lè fanm renmen zen. Pou ti krik ti krak, fanm nan gentan ap mete moun sou de ran, c'est quoi l'histoire? A chak fwa ou wè yon gason gade w, li di w cheri, e w ap anmède gason maten midi, cheri, fò nou al wè paran m, fò nou sesi, ou te gentan bezwen gason al wè paran w, ou konn si gason an te prepare pou l te wè paran w? Lè w wè gason an rete l di w cheri ban m yon ti tan, se paske l santi l poko prè pou l wè paran w. Gason an p ap travay, li p ap leve lou, li p ap leve lejè, w mande l pou l wè paran w, e pa mechan w mechan. A pa nan cho w bezwen mete l avèk paran, alò w pa konn kòman paran ayisyen ye, ou konnen deja kijan mantalite paran ayisyen ye. E le pli souvan se paran fanm yo konsa. E gon bagay. Anpil moun ap sibi de ka sa aktyèl. Lò yon paran pa aksepte tèl moun nan relasyon ke. M konnen gen moun k ap sibi an mòd madèm, m p ap detri nou non. Men m konnen gen anpil moun k ap sibi. E li nòmal tou pou ta gen yon paran ki petèt pa dakò yon moun ke w pote nan kay la. Se si ke paran p ap annik aksepte w san ke l poko konnen, li pa wè kijan w kanpe, li gen dwa wè w pa sou mèd, ou konprann. Mentenan, se a ou menm pou fè efò pou mete paran w an konfyans. Se ou menm ki pral bat pou wè kòman w ka fè paran sa a aksepte e kwè nan ou. Wè lè yon paran pa dakò yon moun ke w mennen nan yon kay, se pou w aprann chèche konnen pou ki rezon ke paran m pa dakò tèl ou tèl bagay. Se pa fè gwo san, gwo kòlèt pou ap di yo sa w pa vle wè a e li w ap wè. M konnen nou konsa nou menm jèn fi ayisyen, jèn gason ayisyen. Men w bliye ke paran w te la avan w. Paran w konn vi avan w. Yo jis pa ta renmen w tonbe nan sa yo te tonbe a yo menm. Se yon fè ki nòmal. Ou se gason, li senp. Ou renmen avèk yon fanm, ou konnen ke paran fanm nan p ap janm aksepte w konsa, konsa, fasilman konsa. Si w pa gen yon metye ke ou aprann, yon bagay kèlkonk, imajine w pa gen anyen nan men w, w al reprezante kay yon paran. E a kisa w pral okipe pitit sa a? An? Wi m konsyan ke gen anpil paran k visye. Yes, gen paran k visye. Depi w wè paran an te gentan di se ti Joel sa ti Joel pou pitit yo a renmen la, pitit yo a pa renmen a ti Joel, sa deranje yo paske se ti Joel ki gen monopòl la nan men. Si w wè yo pa vle w menm jounen jodi a monopòl pa w la poko nan men w, fòk ou jere sa, chèche yon bagay pou w fè. Si w wè paran an ap goumen pou plis byen se yon lòt afè. Men kite m di w sa, ke paran an dakò, ke l pa dakò, ou renmen moun ou, men lè moman pa w la rive ap finalman aksepte. Paske se ou menm ki konn kisa k bon pou ou a. Lesansyèl, se pran san w, pran tan w, reflechi. Paske jan de sitiyasyon sa yo lè n ladan yo, si nou pa mete tèt nou an plas, se si ke nou ap fè, li p ap bon pou nou, li ka fini mal. Gen anpil bagay ke fanm yo pa ka konprann, ou menm ki nan kay avèk mari w. Kite m di w sa. Pi gwo sèvis ou ka rann yon gason aktyèl, se konprann li. Ou se mennaj li, ou wè l poko ka al kote paran w, konprann li. Sa trè enpòtan. Gason an swa renmen lè w nan kay avèk yon gason, ou ka pran yon ti chòt, yon ti gason, yon ti mayo gason mete sou ou. 95 pousan gason, e pa tout gason non, ann di 90 pousan. 90 pousan gason renmen sa, men e pa tout. E gen fanm ki pa janm konnen ke gason an swa renmen atansyon. Gason renmen atansyon, ou bezwen bay mennaj ou atansyon. Ba l valè, se mari w li ye. Gason se bèt ki renmen lè fanm sousye de vant yo. Youn nan bagay ki ka fè ke, yo, gason renmen w a mourir, ou fè l manje a lè, ou santi waw, sa se fanm pa l la l nan bon bò a. Ou sousye de vant gason an, ou pa vle gason an rete grangou. Sa se bagay ki ka fè ke gason an an swa l ba w bag la rapid vit. Depi wè w ka pran swen gason sa, ou pran swen. Yo, e pa vant li sèlman non, yo rad gason an byen ranje sa, m pa ba w manti. Depi wè w pa ka fè sa, yo volte-face. Gason ap voye w anlè l pa atrap ou. Ou se fanm ou salòp, m pa ba w manti gason rayi fanm salòp depi w salòp kòmanse jere sa depi kounya paske zen ap pwès nan men w pi devan. Gason se bèt ki renmen lè fanm laj. Ou anvi gason an rive la sou fanm, sou gason an di gason an yo cheri banm afè m yo menn m pa kapab non menn jere m non. Ou gon jan w dwe ye. Epi lè w se jèn gason aprann sa. Ou wè avan w kite yon fanm paske l pa konprann ou petèt, ou di ou bay tout kritè ki fè ke li pa konprann ou. Li pa wè sa w renmen, li pa dis, li pa dat. Men avan w mache pale l mal lan tou, menm etanke gason ak zanmi w yo, fanmi w yo, pale avèk li. Pale avè l, gade pito kijan w ka aprann li. Gade de preferans, kijan w ka fè madanm ou an konnen w plis. Fè lekòl avè l, se moun ou l ye. Ou ka jere ti sa a. M konnen ke gen fanm yo Gen anpil bagay yo petèt pa konnen de gason tou. Paske, dizon ke yo gen dwa pa konnen, m pa konn ki jan de vi. Malgre gen fanm ki gen anpil laj sou tèt yo, dèfwa yo pa fè twòp eksperyans. E pa gen obligasyon ki di ke se fanm nan ki dwe aprann. Ou ka aprann fanm nan tou. Ou ka aprann fanm nan dekouvri plis de ou de chak jou. Fanm nan pa oblije konnen w. Mete l chita jounen jodi an la. Di cheri, m renmen tèl bagay. I like it. Men ou ka fè sa pi fasil toujou, e si w ta rantre yon ti jwèt avèk moun nan. An jwèt konsa w cheri, e ki koulè w renmen? Youn ap kesyone lòt, yo, baby ki manje w renmen? Ki andwa prefere w? Ou ka eseye konn moun nan an se sans. Kòm si w vle. Ou wè konsa konsa, youn ap konn lòt. E pa gen yon relasyon ki ka pi bèl ke yon relasyon kote ke de moun yo, youn konn lòt de A a Z. Imajine w, ou ansanm avèk yon fanm la, ou achte tout bagay pote pou fanm nan epi fanm nan lè l soti nan lari l pa ka achte anyen pou ou. Achte pote pou li menm si l ta pale paske w t ap renmen l fè sa pou ou tou. E lè l fè l pou l fè l bon chwa. Pou l ka fè yon bon chwa pou ou. E si youn pa la? Nou youn pa ka deside pou lòt, ou pa twouve sa biza? Fòk nou youn ka deside pou lòt. Byen ke m konnen sa depan de jan fanm nan te leve an, jan gason an te leve a. Dèfwa yo konn pa konn anyen. Men si ou menm ou pi eveye, li nòmal pou ede l. Ou konn plis bagay deja aprann li. Osi senp ke sa. M konnen ke gen fanm, yo pa janm konnen lè gason touche kwis yo la, se gason di yo m anvi, m anvi bon wa. Lè w se fanm ou bezwen sou men ou nan tout sans. Ou pa konn kijan sa bay gason an pwoblèm a chak fwa ou pran zo bagèt do w, ou monte l ou prèske kase bwa malere a nan yon vye bakchat ou tounen yon chamo. Yo, konprann ou. Gason renmen lè lè w anba l pou ap byen gouye. Ou gon jan w ap fè tankou yon vantilatè w gouye tou won. Ou konn wè lè y ap bwase mayi, ou bay gason gouyad la yon fason epi w ap peze l rantre. Peze pye w, w ap peze l antre a pye w. Ou bezwen konnen depi jodi a ke gason swa yo renmen Lòske yo fin voye. Gason renmen lè l fin voye ou mete pantalèt lan sou w la ou menm, w ap fè ti vire nan chanm nan lè w gen yon jan w ap body gòp kò w m pa konnen an. Bwa gason an lè sa l ri rèd rapid vit. Ou bezwen konnen ke Ou wè lè w ap gouye anba gason an? Pou w ap pran pwent tete gason sa a bouch ou. Ou konprann? Ou pran pwent tete gason an mete l nan fèy bèk ou, w ap byen bagay li epi ou konn sa k pase fò w pale tou. W ap di cheri koupe m bebe. Mete pou mwen cheri. Pa gen bagay gogoj. Ou ka jere ti sa a, ou kapab. Mwen m kwè nan ou ka fè sa. Fòk ou aprann konnen ke, wè alsiyis yo m konnen dèfwa yo konn nwizib. Gon jan w ba alsiyis la yo li nwizib. Lè m di w li nwizib la e pa ke l pa bon non, e paske ou rann gason voye twò rapid. Ou se fanm, met granmoun sou ou depi jodi a. Mesye m yo, ou bezwen aprann. Aprann medam yo plis de nou. Li lèd anpil lè yon fanm pa konnen ke si l pase yon ti glas sou pwent tete gason an, sa bèl. Yow! Imajine w, ou pran ti glas la ou pase sou pwent bwa gason an, sou pwent tete gason an. Sa e bagay ki ka fè gason vann tout sa l posede nèt wi pou l pran swen w. Yow! Gason an ka pwomèt ou elikoptè pandan ke li menm li pa gen yon bisiklèt. Ou ka konprann. Humm. Antouka, m panse ke nou konprann. E gason an, lè w di fanm ou yon ti je t'aime de tanzantan, sa rann li santi l alèz. Fanm renmen chichotman tou. Fò w ka di l ti manmi, e pa sèl li menm ki pou ap chichote w. Ou se gason, ou pa ka gwo gonm. Fanm an swa renmen lè w ap di cheri se yon chans m ba w. Se yon chans m ba w pase jodi a la yow. Ayy! Fanm nan renmen tout ti chuchotman. E lè w wè fanm nan rete l di w. M pa tande non baby. Li ba w chans antanke gason pou w vire pawòl la. Aprann konnen ke wè ti tèt bòbòt sa w jwenn nan semèn nan la ou se gason, yow. Pran l an chaj. Bon moun nan vin jwenn ou liveman, ebyen kite m di w. Ou konnen gen gason ki gen 7 a 8 mwa depi y ap koze pou yo jwenn ti tèt bòbòt sa yo poko janm ka jwenn li? Humm? Fòk ou konnen ke etanke gason, gon fanm ou konn anvi la men. Yow. Fanm nan anvi w, li pa renmen w, li just anvi pase yon moman avè w. Depi lò li fin pase moman avè w la, ou pa janm wè l ankò. Men ou menm ou kole l la nan mouda l, w ap rele l maten midi swa, tounen yon vye pis. Fanm nan ka anvi trip tou, c'est quoi l'histoire? Sèl ou k konn trip antanke gason, m ka anvi plumen avè w, m plumen, epi lapè. Lè w wè fanm nan antre nan bout chanm nan avè w, li di w cheri fèmen pòt la non. Li konn poukisa l di l. Rezon senp, pa vin fè pou je w chèch, ou fè tankou w pa konnen. M konnen ke tou, gen anpil gason ki pa konnen ke gen fanm anvi a mèt t ap touye yo. Yo p ap di sa, men se ou k pou deside antanke gason pou chavire fanm sa. Fanm renmen lè w souse pwent tete l byen souse, w ap karese avè l. 95 pousan fanm wi pa ki ki pasyone de ti bèf. Ou se gason pa deside fè ti bèf pou fanm pa baw manti ou fouk echwe. Fanm renmen lè gason sansib pou yo. Wi, ou toujou vle ede fanm nan. E ou dwe konnen ke etanke gason, pi bon aksyon ke ou ka fè pou montre fanm nan ou damoun, Se kanpe avè l lè l gen bezwen, lè l trist, lè l nan moman fè nwa yo, lè fanmi n yo ba l do, zanmi n yo ba l do. Donk, wè, ou se fanm. Avan w kite a gason paske w di l pa konprann ou, ban m di w cheri doudou. Petèt ke paske gason an manke wè sa w renmen, avan w al rakonte zanmi w yo, fanmi w yo, Ede l. Ou ka fè ti sa a. Ede l dekouvri kèk bagay nan ou. Mwen menm, gen pafwa ou wè fanm nan la, l ap plenyen pou ryen. Ou plenyen paske l pa chichote w, li pa di w manmi, li pa di w cheri toutan. Pa plenyen an koulis. Pale avè l. Ou wè l pa t afektye, fout pale avè l. E poukisa ou pa ka di cheri, m pa konprann ou, tankou yon gogo, pale avè l. E fout pa ou li ye. Mennaj ou fout ye, pale avè l. Gen gason ki pa konn anyen nan anyen. Sou pye veye pase l. Poukisa ou pa ka pale avè l? Se ou ki pi fò tou plumen gason an. Ou pa ka tann e gason konpliman w. Gen gason ki pa konnen tou lè fanm nan peze mounda li, si se di fanm nan di l ogmante volim gouyad la, ogmante volim plumen an paske li bezwen l pi fò nan moman an. Gen gason ki pa janm konnen ke lè yo pa gen bann pou yo pa bay back chat. Ou se gason, ou pa gen bann, ou pa gen dwa bay back chat nan kòmansman plumen. Lè w pa gen bann ou bay bakchat nan fen plumen, ou pa bay bakchat nan kòmansman plumen, méchant que tu es. Fanm renmen lè bwa a anndan l pou ap manyen cheve l, pou ap souse tete l an menm tan. A pa mechan, mechan ou pa gen bann w ap bay bakchat nan devan plumen. Fanm nan renmen lè w fin plumen l, w al nan douch la avè l, w ap voye ti dlo nan bouboun li epi pou l ap gade w pou l ap souri. E konnen w pa konn jan l bon wi, lè w fouye zòrye sa anba mounda fanm nan pou w ap ba l bon bagay la wi. A pa mechan w mechan antanke gason pa fè travay ou, gade figi w minab. Lè w se gason fòk ou konnen fanm renmen lè w kite bwa ap tranpe anndan l. Gouyad ou dwe domine gouyad jenn fanm etanke gason. Lè w se gason, ou koupe byen, ou gen bon bann. Kwè m souple. Ou wè fanm, y ap leve w nan lapriyè chak jou Bondye mete. A kwa bon pou se gason, pou pa mete granmoun sou w. Medam, aprann mesye yo plis bagay de nou. Yes, aprann yo. Paske, pou m di nou vrè, li vrèman lèd wi. Li vrèman lèd lè w wè gason, ou gason ou pa konnen ke etanke gason gon ti kote anndan bouboun fanm nan pa anlè, depi dwèt ou touche l, fòk fanm nan bay dlo tankou tiyo. Gad on sekrè. M pap pale twòp. M ap kite w la. Ou menm ki potko abòne, li enpòtan. Fè sa pou nou. E se sèl grenn mwayen ou kapab ankouraje nou nan travay sa. Ti zanmi w Neti Raymond, n ap rejwenn ou nan yon lòt videyo. Bye bye.